Cheri, kòm avan yè nou t ap pale, nou pa t fin pale, ti dam lan te parèt, m ta renmen w souke m byen. Bon Mike, kisa m pral eksplike w? Oh, oh, ou te di m ou pa ka fè pitit kounye a ou di m ou ansent. Enben m ansent, kisa m pral eksplike w? M pa konnen m pral eksplike w paske m rete m ansent, m pa konnen kòman m fè ansent. M ansent! Ou ansent pou pastè a, wi, pou pastè a. Enben paske w te met pastè a sou chemen an ki fè pastè a vin nan milye nou la, l vin kraze relasyon nou. M kraze relasyon nou? Antouka mwen m pral rele pastè a. Oh. Sa w pral di a pastè a? Kòman sa m pral di a pastè a? Oh. M pral okipe pitit moun, m pral rele pastè a. Oh. Poukisa nou pa t rete sou lapriyè pito, nou te, e pastè w t al rele? M te konnen. Ou te gen moun ou t ap tann? Non. Oh. M pa kwè pastè a. Oh. Oh. Bonswa Mike. Bonswa. Bertha. Oh, sa k pase w vin la granm maten sa la sè m? On rèv wi k mennen m la granm maten sa. On rèv. On rèv? Wi. Depi m timoun mwen tèt mwen pa janm ban m manti non mwen menm. Epi tou m gen 2 semèn m pa wè règ mwen. Oh! Oh! M pa konprann bagay sa mwen. Oh. Ou te byen dòmi yè swa? Èske m te byen dòmi? M tèlman byen dòmi pitit anfen. Avan ou vin la konnen ou gentan fè rèv. Kounye a avan Konbyen sa w te konprann? Kon oh. Sa w te konprann lè w te sou vant mwen ou pa t panse a sa? On sèl ti bagay, on sèl ti bagay ou gentan ansent. An te konprann, anben on sèl ti bagay ti cheri ka mennen plizyè de sè peti bagay. Enben. Non. Anben sa k te, anben sa k te, sa k te nou fè bagay. M pa t di w non. E pa w te vin avè l la? M te jis vini pou m fè ti pati w kanpe men ou menm ou nèt ti pati w nèt kanpe ou nèt plonje sou mwen kounye a bagay la tonbe kounye a m di oh. Kisa ou panse ki fè tout bagay sa yo? Si lè nou te fin marye nou te mete 2 jenou nou atè nou te priye, m pa t ap ansent pou pastè, ou pa t ap al ansent demwazèl la. Ou te konfye w nan pastè a. Wi m ansent. Oh benediksyon. Antouka mwen m pa kwè nan rèv mwen, m pa kwè nan rèv. Ey, son travay ou tap fè pou mwen e pa matlòt mwen ye non cheri. Non cheri, m pa matlòt ou cheri, travay la byen fèt antouka. Byen fèt. M pa kwè nan rèv mwen. Ou pa kwè nan rèv ou. Paske jan m wè w kare la la ou pa panse matlòt mwen ye, se peye m peye w. Ou peye m trè byen e m pa ti cheri, m son madan marye. Ah madan marye, ok. Gen yon bagay m pa konprann nan bagay lan. Ou te zanmi m, pa vre? Ou te respekte m paske m marye. Kounye a m wè pandan w fin kouche ansanm avè mari m, m pa konn si se netwaye l byen netwaye w, ou on jan vin kare w sou mwen, m pa konprann. Ou genlè vle kraze relasyon amitye a. Non, m pa anvi kraze l. E si m t anvi kraze l tou, m pa t ap parèt konsa. M jis bezwen mesye an pran desizyon. Ou konprann sa m vle di w nan? Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. M mèt ale, sa w ap di? Sa w ap di nan sa? Ou poko menm ap vomi, ou poko menm ap vomi. Bon tande sa m di w. Ou ansent. E ou pa konn si l ansent vre. Se yon rèv li di w l fè. Se 2 semèn m gen m pa wè règ mwen wi Mike. Ou pa wè règ ou? Enben, lè w ap tounen, tounen avè tès lan. Enben ok, m ap tounen avè l e l ap vini pozitif. Lè w ap vomi w a tounen. Lè m ap vomi w a tounen? Wi, lè w ap krache touf touf w a tounen. L ap fè tès ADN tou wi, paske si w t asepte kouche avè l konsa konsa, nou p ap pran timoun nan konsa konsa tou. Non, men tès ADN nan, n ap toujou fè tès ADN nan wi, paske m pa ka ba l yon fo pitit. Non li pa enposib poul fèt paske pou lajan ou asepte fè tou. Kounye a ou pa ka panse nou pral pran timoun konsa konsa cheri. Poko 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 ey kanpe la banm di w yon ti bagay ti cheri m te zanmi w ou mande m yon sèvis e ou menm fè ou menm korije bouch ou lè w ap pale pa yon fanm ka fè ti cheri m pa mache kouche avèk jenn gason m pa bay jenn gason woule Ah wi ou fè l paske w te zanmi m. Sa m di w la wi m fè l paske w te zanmi m ou mande m yon sèvis E si w gen yon lòt zanmi tou ki mande w sèvis la? Èske m gen lòt zanmi e m pa kwè m ap fè sa m pa fè sa pou nenpòt zanmi tou m te fè l pou ou se sa m di w la mari w la pa t kanpe m fè mari w la kanpe ou pa t ka fè mari w kanpe m fè mari w kanpe pou ou epi tou vin manke m dega gade tande oh oh sa l te ye la Antoulèka ou menm Mike m ap fè tès la m ap pote tès la ba ou. Ou konnen m ap vomi w ansent. Ou fè sa, ou fè sa. Kòman mwen menm ki fè sa? Ou fè sa, ou fè sa. An mwen k fè sa, e mwen menm ki te mete w nan pozisyon sa? W ap chèche l, w ap chèche l, ou menm k ap okipe l. Kiyès k ap chèche pastè a tou? Mwen m pral rele pastè a menm. E pa anndan legliz ou te ye? E pa moun legliz nou ye? M pral rele pastè a menm. Rele pastè a. Rele pastè a menm. Lè fini e pou koupe m te mete pastè a pa pou ansent ou. Enben nan koupe pa konn gen ansyèt. Gad on pwoblèm mesye. Ou tèlman kwè nan pastè a menm, ou ta di pastè a met kapòt, menm kapòt ou pa di. Ou pa ka di sa tou, ou pa ka di sa. Alo. Pas. Nou bezwen w lakay la wi pas. Pran m la non pas. Kounya. Wi pas. Kounya pas. Kounya. Wi. Wi pastè a. Oh, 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 ou te di ou pa ka fè mizik. Li vin mete relasyon an nan yon pwoblèm, kounya l lage chay sou mwen. Ou te di ou pa ka fè mizik. Ou te di ou pa ka fè mizik. Men pastè. Pas. Mike. Kòman nou ye la? Nou byen, nou byen. Madan Mike? Nou la wi pastè. Kòman bagay yo ye la? Pa m wè Mike fache. Koupe l. Sa k pase madan Mike? Chita pas, chita. Men kòman w di m chita la Mike? Enben, ale non, m ap rele w. Lè m fini m ap rele w. Bon pastè menm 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 menm. Depi w vin la se yon sèl bagay. Se konsa nou peye m. Se konsa nou peye w, enben. Lè w te vin la semèn pase a nou pa di w pa ti mari w. Fanm lan ansent pas. Fanm lan ansent. Epi w sezi. Fanm lan ansent. Kòman fanm lan ansent lan? Fanm lan ansent. Fanm lan ansent. Li ansent pou ou. Enben, Bondye fè gras. Kòman Bondye fè gras la? Gade kòman je pastè a sèch mesye. Bondye fè gras. M sezi wi. Ou pa ranje kè ou wap ranje chè kò w. Kòman? Sa, ou pa kritike pou madanm ou pastè. Sa di pou mwen ansent? Eh, ban m di nou yon ti bagay. Nou pa konnen bagay sa k ap pase la. Li ka kraze legliz la. E pa byen m t ap fè pou ou, kounya w fè m lamoral. E pa byen m t ap fè pou ou? Byen w t ap fè pou mwen? Enben men byen. Antouka, antouka m pa konnen. Men byen. Ou pa byen fè bri men. Oh, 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 okipe nen mwen, nen madanm mwen, nen timoun mwen. Fout kaka m sa m pa ni madanm. Wap vin fè kòlè sou mesye a la non. E pa pèn de fè travay. Wap tò nan tout sans tò. Tout tan tò, lòt ap gouye m tò, tò. Oh, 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 oh. E pa te fè m fon travay pou ou? Oh, oh, okipe nen madanm mwen, nen mwen, nen pitit la. E wap peye kay la. Nan tèt ou. Wap vin ba mesye a presyon la tou non pastè. M ka pase pastè a dèyè pou nou wi. Non, wap vin ba mesye a presyon la non pastè. Madanm ou fout pè pou. Devwa se priye. E devwa se pa grenn rèd. Devwa se priye. Ou mete m kouche w moute sou mwen. Nou pa fout ka priye tou. M te pou bòs wi, m te pou bòs wi. Lè fini la, oh, pastè vye jere m. Pastè vye fè, kounya m vini vye jou chèch la devan m se priye, priye nan kisa? M fout pè m fon travay pou nou. Anben sa fè m te di li te bon paske ou pa t mete nou nan lapriyè. Okontrè. Ou ba m goute yon premye, yon dezyèm, yon twazyèm, men si w te mete nou nan lapriyè sa pa t ap rive jiske la. Wè, wè, m pa vle pale fò, wè, m pa vle, wè, wè, m pa vle pale fò. Nou ban m fon travay, m tèlman byen fè travay la. Pale fò pou kiyès l ap pi mal. Hein? E l ap pi mal? Ou pa t ka fè pitit, m fè w fè pitit. Pou mwen l ap mal? Sa li pa t ka gason kounya. M gason kounya, m gason. Mètdam, je chèch. Jodi a w konnen m pase legliz? Ou pa konnen m te pase legliz? Mètdam di mari m, eh, pastè, eh, èske fè travay la byen? Ou pa t janm konnen m te pase lè sa? E wè si nou konnen. Wè si nou konnen. Ann fè bagay yo jan yo dwe fèt. Ou te dwe m yon rès kòb. Ou mèt kenbe l. Li fè figi l byen di, kòmsi si madanm ni konnen legliz konnen, li pa vini. Figi m di la, li di la. Wi, m ap okipe timoun. Silans. Wi, si ba, wi, wi madanm li ap fè bri la, li pa bay anyen regle anyen pou li. Si bagay la pran lari, tout moun pral konnen ou pa t gason, ou gaspiye yon kòb nan maryaj, tout moun pral konnen li pa t ka fè pitit. M gason kounye a. Hein? Pa ka fè pitit se zòn, E pa kounye a ou gason? E pa kounye a ou gason? Ou te gason? E nou bon nou. Ou tout kòb mwen. W ap okipe nou menm. Di m se pran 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 rès kòb la, m ap okipe. Epi epi n ap kite zòn, n ap kite legliz la. Non men w ap e lougawou legliz la te ou pati dèyè nou? Lè moun pral konnen, lè moun pral konnen nou vin pral bay, moun pral konnen. Moun pral konnen, hein? Moun pral konnen. Enben si w okipe pitit ou nòmalman, w okipe nou nòmalman, moun pa bezwen konnen? Non, non, non. M ap fè nou kite zòn nan. M ap fè nou kite, m ap fè nou kite zòn. M ap kite zòn. Nou pral lwen, nou pral lwen. Nou pral lwen. M ap fè timoun nan, pa gen pwoblèm. Kounye a timoun nan pral sanble a, ban m tout kòb mwen. Kounye a timoun nan pral sanble avè w, li pral sanble avè w. Pou tou lèd. E w ap vin joure mari m lèd. Ansanm avè w. Derespektan mesye. Se timoun ansanm avè m ki mari sa. Timoun wouj. M wè, m wè, pa timoun wouj. Se a tande pou ye. Pou mwen ye. Dja sispann, sispann, sispann. Sispann. Timoun pral wouj. Ou gon timoun wouj, sa sa fè? On bèl timoun wouj, sa sa fè? Timoun wouj. Ebyen, sa sa fè? Valè de moun nwa k fè pitit wouj. Moun nwa k fè pitit wouj. Dja, ann antann nou. Sispann. Wè, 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 wè. Madanm, wè, madanm, madanm ou gentan nan bowling nan. Nou antann nou. M pa nan okenn bowling avè w non, sa vle di e diskisyon m bezwen koupe. Non men sa pa gentan fin fèt deja, li pa gentan fin fèt. Enben li pa fè sa, li lè moun pral konnen, li pa fèt, li pa fèt nèt. N ap kite zòn nan. M pa ka tande lè w ap di m m ap kite zòn nan. E mwen k ap peye kay la. Mwen k ap peye kay la. Oh oh. Mwen k ap peye kay la. Ou genlè panse entèlijan w ye? Apre de 3 mwa pou w ka plede? Hein, nan kisa m pral plede? Ou genlè panse entèlijan w ye? Nan kisa m pral plede a? N ap kite zòn nan. M ap okipe pitit mwen. Moun pa byen konnen. Epi jere koz a madanm ou. N a rele l. Menm jan n te konn rele m nan, n a rele l. Bon ale, bon ale. M ta va ret avè w. M ta va ret avè w. Ou te konn chak jou e dimanch. Pa tann a madanm ou. M vini. Ou konn chak jou te bezwen vin travay. M vini fè travay. Mwen vini ansent. Ou fè sa. Ou fè, e mwen k al rele pastè. Mwen fè sa. Ou pa ka di non, ou pa ka di non. Ou pase nik vini, ou pran pastè, m kouche la, ou tchoukou, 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 ou konn an gwo sa vin di. Sa fè lontan m nan tande pòt sa. Bonswa. Bonswa. Chita, papa, chita. Mèsi. Kòman nou ye? Nou byen. Nou trè byen avè Jezi. Mwen m pa janm chaje moun vizit ankò. Pase nan kay la pou m konnen kòman nou ye. E nou pa janm tande w pale. Ou te di ou t ap voye yon rès kòb, ou pa janm voye. Men, fò nou konprann mwen tou. Fò nou konprann nou tou. Nou te di w gwòs, nou te di w gwòs, gwo, gwo, gwo. Pa fè bri, pa fè bri, pa fè bri. Nan kisa pou n ta konprann nou, pastè? Enben, e pa mwen ki vini, lè nou pa rele m. M te di w gwòs, gwòs fanm nan. Men, mesye Mike, e pa diskisyon vin fè la ankò. Lè diskisyon pase. Sa nou fè la? Bon. An reyalite, m bon. M poko gen kòb. Sa e bay pou al fè mezon a madanm ou a pitit ou. Men m poko gen kòb, men se timoun nan e timoun mwen li ye. Nou pa janm rele m vin fè pasaj, nou pa janm. Ah! Kòman pou rele m fè pasaj la? E pa pitit mwen pitit la ye. Ah! Ou renmen sa vre. Pou m fè pasaj, e m pa la, m pa la, m pa ka fè pasaj, ah. Pitit ou li ye? Kòman pitit mwen li ye a? Ou te ka fè pitit, ou pa fè pasaj la? M pa konprann bagay sa. Oh. M pa ka fè pasaj. E papa pitit la mouri deja? E papa l? M pa konn bagay sa w ap vin di m la. E sa k fè nou pa janm rele m non? E madanm ou, e madanm ou pran l? Kòman e madanm mwen? Bon, oh, oh, pran l? Nou pa janm rele m, nou pa janm di m anyen, m pa. Nou pa janm rele w. Ok, ok Mike, men sa nou pral fè. Kòm m wè pastè a tou, li pi renmen pasaj, li pi renmen pati pa w la. N ap kite tout bagay sa yo, nou pral rakonte tout bagay legliz la. Madanm li, bagay sa yo. Paske si pastè a te pè bagay sa yo, m pa kwè l t ap vin la pou l vin pale de pasaj. Si timoun nan e pou mwen li ye, si pitit la e pou mwen li ye. Pitit mwen, mwen, m pa ka fè pasaj pou li epi. Sa w vin di m la? Se pou ou. Se pa pitit mwen ye, pa pitit mwen ye. Pitit mwen kounya m mouri deja, m bay ba moun fè pasaj mwen. M mouri deja. M pa la, m pa la, m pa la, pa pitit mwen ye tou. Ebyen Mike, sispann fè kòlè. M te di w. Depi nan kòmansman sa son kòlè. Si premye kou a pa t tiye w, reziye w, sa p ap gentan detwi w. Oh, oh, kòman sa, kòman sa? Sa vle di, ou dakò pou fè pasaj? Ou mwen montre w. Oh, oh, oh. E pou te rete, e pou te rete, ou te wè. Ou menm, ou dakò pou fè pasaj? Ou pa fè sa non.